M p ap pale sa m pa konnen, m p ap akize w san m pa gen prèv. Men, m santi lanmou pa pou mwen ankò. Afeksyon, atansyon w dirije yon lòt kote. Kòmsi tout moun enterese w, sof mwen. Lè m devan w, ou gade m tankou yon miray ki anpeche w avanse. Ou ret avè m pa pitye, tankou yon moun ki gen yon ti chen, li rive sou yon pwen pou l abandone l, men l ap panse ak tout sèvis ti chen an te konn rann li. L ap panse kijan ti chen an te toujou lwayal avè l, epi sa yon ti jan deranje l. M konprann ou vin renmen yon lòt kounya, men ou toujou gen bezwen m. E lè w avè m, ou fè m santi plas mwen pa la ankò. Mesaj mwen, apèl mwen vin pa enpòtan pou ou. W ap panse a yon lòt. Kè w ap bat pou yon lòt. W ap dòmi reve yon lòt. Pandan mwen, m still bò kote w la. M pa la pou m jije w, men mete kran, si w pa renmen m ankò, kite m ale. Si w pa renmen m ankò, kite m ale.